Pi grav pase. Pa tande moun tande peyi blan. Mwen priye Bondye pou chak moun an jeneral vwayaje. Oh Jezi! Fè tout moun vwayaje non, fè yo moute avyon non. Gade lè l ye. Ou menm ki pou bouyi, ou menm ki pou boukannen. Humm! Ooh! Anta avyon 6 pou 6. Pa gen dòmi non. Dòmi sa si m pa gentan vide yon dlo sou mwen, m pa byen jodi a non. Maten an m leve twò bonè, epi sa pa vin twò bonè. Kote apiye kò m la toujou. Mesye, tè kraze m. Gon rara yo gann. Kouman rara sa rele ankò? Mande granmoun. Ah Bondye, m sonje peyi m Letènèl. Mande granmoun sa. Bon kote l rive. Mande, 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 bon, mande, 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 mande. Bon mwen. Nèg nwè k rele Rico a, gon lè m te fè l pot zonbi nan mande granmoun. Bon. Kouman w wè w la moniman? Kiyès moniman? A pa l pale? Ayayay. Antanke granmoun ou pa fè respè w non. Antanke granmoun ou pa fè respè w. Èske se yon moun ou ye oubyen yon moniman w ye? Mwen avè w sa k plis sanble moun. Rete! Yo di lasyans ap avanse, genlè e pa manti vre. E teknoloji k ap travay wi oubyen moman? Se yon moniman ou menm kisa w ye? E pa sa. E pa w al di o wi mwen di li di li i se vòlò kabrit. Bon e pa fè zòye? Tout moun konnen yon granmoun fè zòye. Kiyès ki pa konnen? Tout moun konnen yon granmoun fè zòye. Vye ti kras ou pa pote pou mwen wap trennen w vye ti kras. Pa bay presyon. Vye ti kras ou pa pote pou mwen wap trennen. Pa konsa. Ou tanke granmoun ou pa poze w non papa. Ou sou goumen avèm vye ti kras. An si w vle map goumen avè w. Kòman m pap goumen avè w la. Map fout ou zoklo. A bon w mouri vye ti kras. Oh! M granmoun pou vye ti kras pèmèt li banm zoklo. M pral pou li. E pa zoklo ban mwen vye ti kras. Hey mesye! Sak gen menm? M resi wè granmoun nan pa mawozo vre. Kòman sa? Granmoun nan, vye granmoun ki toujou met on sèl rad sou li a. Ah, ti bagay, ti gen fè rele kòman? Kòman nan kòman? Jezi blood. Jezi blood. Li gen blood la nan nanm konsa. Dènyèman, ou te wè l tou lè te pase sou machin nan menn. Oh, misye demanti m monchè. Misye di pa vre non. Mwen m sezi sa papa. Oh, kole kole sou Miragwàn. Tèt kole wi. Kòman kole sou Mwen jou sa m panse son maryaj ki gen. L ap toujou di manti. Kisa l di w lè w di sa? M pa di fanm non. A kiyès ou te wè l la ou menm? Non! Mwen di m te wè l ou di a fanm. M pa konnen. Talè, talè, talè. Pale sa w konnen wi. Pale sa w konnen. Kote w te wè l a fanm nan? Non, kote w te wè l a fanm nan menm? Ou pran m pou timoun piti? Non, ki kote w te wè l a fanm nan ou menm? Mwen sa w di la kole sou Miragwàn sa ou pran pou timoun piti? Non monchè. E pa kreyòl ou pale byen. Non, m di m te wè l. Ou menm ou di a fanm. Misye lwen de sa n ap pale a. Èske timoun ou ye? Ki bay fanm ou te ye menm? Kiyès ki timoun nan mesye? E pa kreyòl m pale? De kisa n ap pale? Èske w konn sa y ap pale a? Ah bon, timoun piti m ye frè. Ah, ou pa konn. Ah, m leve wi. An nèg yo. A pa ou? A pa, e pa vye ti kras? A misye gen la. Oh! Oh! A k pase? Nou sòk avè l menm. E derespektan! Jan w wè a pa ti bouke m bouke la. Sa l gen avè w menm? Hein? Sa l gen avè w? Pèmèt m nan rèv pou vye ti kras vin ban m zoklo. Nan kisa? Nan rèv mwen ye pou vye ti kras ban m zoklo. Kisa l ap di la li menm? Kisa granmoun sa menm ap di la? Nan rèv. Nan, ou konnen m pa t ap remèt ou li.